La sosyete, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E se zanmi pa nou, m vin fè yon ti koze avè nou. E jodi a m pral pale yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. E ke tout Ayisyen atravè lemond ta sipoze pran san yo, pran tan yo pou yo tande sa m pral di nan videyo sa. M pral pale konsènan Mikaben, ok, konsènan Mikaben antanke atis, e m pral pale tou sou zafè lanmò Mikaben nan. M panse gen nan nou la k ap di a kiyès misye ye, kisa misye ye pou l pral pale de Mikaben, oudimwens sou lanmò Mikaben. E jis avan menm ke mwen pale de sa m pral pale a, m konnen gen anpil nan nou la ki konnen Missy Elliott, ki se yon atis, yon star amerikèn, ok, oubyen yon atis ameriken, ok. Donk, se yon bagay ki rive yè oubyen avan yè, je crois, e Ozetazini, prensipalman, alò nan eta Virginia, prensipalman nan yon vil ki rele Portsmouth, ok. Donk, Missy Elliott se yon rapèz amerikèn, e m ka di se youn nan meyè rapèz de tou lè tan, pa sèlman Ozetazini, men atravè lemond. Se yon moun ki entènasyonalman rekoni. Donk, kisa ki rive Missy Elliott jis avan menm ke m pale de Mikaben? Missy Elliott, pandan l vivan la, e otorite nan eta Virginia, prensipalman nan vil Portsmouth, deside bay yon boulva nan vil sa a pote non Missy Elliott. Nou tande byen sa m di an? E si n panse m manti, moute sou entènèt la, al gade, al chache. N ap wè. Ok? Otorite nan eta Virginia, prensipalman nan vil Portsmouth, chwazi bay yon vil, alò yon boulva, yon ri oubyen yon boulva nan vil Portsmouth pote non Missy Elliott. E se te plis ke yon onè, se te plis ke yon fyète pou Missy Elliott lè ke li te prezan jou a, kote ke yo t ap selebre gran jou sa a. Poukisa, avan menm ke m pale de Mikaben nan, epi m rale Missy Elliott la? Poukisa m fè sa? Se paske nan gran peyi, kote k gen moun, mwen byen di nan gran peyi kote k gen moun, m pa menm bezwen di gran peyi, kote k gen moun, kote gen moun ki respekte valè, yo pa tann se lè ou mouri pou yo onore w. Yo pa tann se lè ou mouri pou y ap voye monte. Pandan w vivan an, yo onore w. Pandan w vivan an, yo imòtalize w. Nou konprann byen sa m di an la? Se vre, bon, si je ne m'abuse, e m raple m yon kote nan konstitisyon ki di ke pa gen okenn edifis, pa gen okenn edifis piblik ki dwe pote non yon moun ki vivan. Oubyen kèlkeswa sa li ye a, lajan, kèlkeswa sa li ye a, pa ka pote non oubyen imaj yon moun ki vivan pa dwe al sou bagay sa yo. Bon, gen moun ki ka di ke tout an respektan konstitisyon an, yo pa ka fè jan de bagay sa yo. Men menm, pou mwen menm, se yon konstitisyon ki, m ka di, ki dezyèt. Se yon konstitisyon ki ta merite pou yo swa pase men ladan l oudimwens elimine l, vin nan yon lòt konstitisyon. Poukisa? Pa sèlman pou kesyon atis yo non. Men si n ap gade tout sa k ap pase nan peyi a la, e m p ap di se fòt konstitisyon an non, men gen anpil bagay nan konstitisyon sa a ki alabaz de yon pakèt pwoblèm ke jounen jodi an n ap fè fas avè yo nan peyi Dayiti. Brèf. W ap wè depi nan konstitisyon an, yo pa aprann nou onore moun ki vivan. Yo pa aprann nou pandan moun nan vivan pou n ba l valè, pou n ba l respè. Ok? Mwen menm depi m fèt, m poko janm konnen, a otan oubyen a leksepsyon de zansèt nou yo, menm lè konstitisyon ta di Piga nou mete imaj oubyen enskri non yon moun ki vivan sou edifis piblik yo oubyen tout sa k apatyen a Leta. Menm lè konstitisyon ta di sa, se vre, men èske nan 2 dènyè jenerasyon ki sot pase yo la, ou m pa di 3 dènyè jenerasyon ki sot pase yo la, gen anpil moun ki te fè valè lonè peyi Dayiti, e atravè peyi an, e atravè lemond. Konbyen nan moun sa yo, nan 3 dènyè jenerasyon oubyen 2 dènyè jenerasyon sa yo ki sot pase yo la, ke nou onore nan sans sa a? Si gen, m pa konnen. Nou gen Nemours Jean Baptiste ki mouri, nou gen Robert Sicot, nou gen Manno Chalmay, m kwè nou gen Rodrigue Milien dènyèman la ki mouri. Nou gen yon pakèt, e nou pa sèlman gen moun sa yo. Nou gen anpil foutbolè, ok, ki te fè valè e Ayiti atravè lemond. Nou te gen yon pakèt moun ki fini pa disparèt dans la nature, pa gen moun ki konn sa yo devni. Gen des artistes, de grands artistes haïtiens, jounen jodi an la, menm yon bon kay yo pa ka peye pou yo dòmi. Bon, m ap di bon kay, menm yon bon latrin yo pa ka peye pou yo dòmi. M pa di sa nan yon fason kòmsi pou m blaze atis yo non. Gen moun ki pral mete an kesyon, bon, si atis lan pa t jere, patati patata, etsetera. Brèf, mwen menm se pa la m ye. M ap pale kote ke si Ayiti se te yon peyi ki striktire, te gen bon jan estrikti, te gen bon jan enfrastrikti, te gen bon lwa, te gen moun de valè ki t ap panse pou peyi sa a, se pa konsa peyi a te dwe ye, se pa konsa atis yo te sipoze ap evolye. E lè yon atis mouri tou, se grav. Yon atis gen yon grand karyè, fè tout tan sa yo ap fè mizik, ap vwayaje atravè lemond, ap jwe tout kote, epi lè atis lan mouri tou, pou se kèt ke y ap fè. Swa pou pitit atis lan pa ka al lekòl, e li pa ka manje, etsetera. M twouve se grav. M twouve se grav. La, atis lan li gon pa de responsablite, men Leta a tou li gon pa de responsablite. Menm yon latrin, a ma konesans, nan laj mwen, m poko konnen, m poko viv, m poko wè ke yo bay pote non yon moun ki te fè valè peyi Dayiti. M poko janm wè sa. M poko janm, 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 janm wè sa. Menm yon latrin, yo poko inogire, yo ta di, sa se latrin Manno Chalmay, sa se latrin Nemours Jean Baptiste. Brèf, se yon fason pou m di nou, madam, mesye, se nòmal pou peyi a kote l ye a. Poukisa? E se pa premye moun nan peyi Etazini oubyen nan lòt peyi nan mond lan y ap valorize nan nivo sa a yon moun. M ap pale de Missy Elliott, se pa premye fwa y ap fè sa nan Etazini oubyen nan lòt peyi, nan gran peyi yo. Se pa premye fwa. Se yon fason pou m di nou, madam, mesye, ti jèn fi, ti jèn gason k ap grandi Ozetazini an, li tou gen Missy Elliott kòm modèl, kòm yon modèl. Li tou gen Missy Elliott kòm yon egzanp. Poukisa? Paske nan tèt li, pandan l vivan li menm tou avan l mouri, pandan manman l papa l vivan, li espere yon jou non l, yon boulva, yon ri ava pote non l tou. Yon edifis piblik ava pote non l tou. Donk, lè ke yon Leta, yon otorite chwazi poze jan de aksyon sa yo, se plis espwa nou bay sila k ap vini yo. Oke? Jèn ki swa nan eta Virginia, ou dimwens atravè tout Lèzetazini, k ap viv bèl bagay sa a, li di tèt li, Waw! M ta renmen tankou Missy Elliott. E w ap wè jèn sa a, otomatikman li di tèt li ke l ta renmen menm jan a Missy Elliott lan. W ap wè gon efò l fè avè l. Leta p ap bezwen nan veye sou konpòtman jèn sa a. Paran l p ap bezwen nan veye sou konpòtman l, ki jan datitid ke l ap gen ak vi l. Paske vi ke jèn nan ta renmen menm jan a Missy Elliott, ou dimwens pou non l enskri kèlkepa nan peyi a, gon konpòtman otomatikman l ap tou genyen. Sa vle di, paran l p ap bezwen nan goumen twòp pou li. Leta p ap bezwen nan twòp goumen. Men nou menm Ayiti, nou jèn, nou gon sèl rèv, ki se pati kite peyi a. Kèlkeswa jèn li ye la, si w mande l ki rèv li, l ap di w pati kite peyi a. Ok? Kisa nou vann jenès ayisyèn nan kòm egzanp, kòm valè? Kisa nou vann yo? Wi. Kisa nou vann yo? Nou vann yo. Kisa nou vann jèn yo kòm valè, kòm egzanp? Se de fos valè. Sa n ap eseye vann jenès ayisyèn nan kòm valè, se fos valè ke yo ye. Lè n pa eseye vann jenès la de fos valè, kisa nou fè? Nou vann yo de bagay ki, bagay, bay voksal nèt. Nou vann yo de valè ki pa egziste. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, yon jèn k ap grandi nan peyi Dayiti, kisa l gen kòm egzanp? Li pa gen anyen kòm egzanp non. Li pa gen anyen, anyen, anyen kòm egzanp. Li pa gen anyen kòm rèv. Ok? Li pa gen anyen kòm rèv. Jounen jodi a la, si yon ti jèn ou pa antre nan gang, se Bondye. Lè m di Bondye a, se bon Bondye a, paske tout posiblite egziste la pou yon jèn gason, yon jèn fanm antre nan gang. Tout posiblite la pou yon jèn fanm lage nan pwostitisyon. Tout posiblite egziste la pou jèn fi ak jèn gason lage kò yo nan dwòg, nan tout sa k pa sa. Wi, paske, ban m di nou, yon peyi kote w ap viv, ou fè tout sa w konnen ou ka fè kòm efò, sou kèlkeswa plan an, ou fini pa rekòlte anyen, ou fini pa wine, ou fini pa detwi. Kounye a w pral mande jèn ki kounye a yo la, ou pral mande yo pou yo fè efò. Efò kisa? Pandan ke gon pakèt jèn k ap gade yon seri de jèn parèy yo ki fè plizyè inivèsite, bon m p ap di ki fè plizyè inivèsite, ki fè plizyè fakilte, ok, ki etidye plizyè bagay alafwa, yo pa janm jwenn travay. Sa k ap vin apre yo pral mande yo pou yo fè efò, efò kisa? Pandan ke li wè nèg ki nan leta a, se yon nèg ki pa menm gen nivo l menm, ki pa menm gen 10% nan sa l gen kòm kapasite, nèg sa a, li fin milyonè, li fin rich, li chaje kay, madanm pitit li lòt bò, epi w pral mande li menm pou l fè efò, non. Ki efò w pral mande jèn kounye a yo fè? Pandan ke yo gen plizyè moun ki vin avan yo, plizyè jèn ki vin avan yo ki fini lekòl, fini nan inivèsite, yo pa janm ka jwenn travay. Kote ke gen yon seri de moun ki gen 50 an, 70 an, 30 an nan leta, ki fin ti granmoun, ki pa janm kite espas tou vid pou sa k ap vini yo kapab emèje. Kounye a w pral mande jenès kounye a la, jèn ti jèn kounye a yo la fè efò. Ou wè ti jèn fi kounye a yo se kò yo ap kale, se devan yo ap kale, sa k rele entimite a yo pa genyen l. Sa k rele pèsonalite a yo pa genyen l. Jodi a la nou pa wè tout jèn fi, tout jèn gason, sa k rele moralite a yo pa genyen l. Donk yo vin pa kè. Rezon. Gen anpil nan yo se pa yo ki fè chwa a non. Men vi ke jan n ap mennen peyi a, nou pa ba yo chans. Yo vin pa gen lòt chwa. Gen anpil jèn gason la, nou wè ki gwo chèf bandi, oubyen k ap fè kidnaping, k ap fè yon seri de bagay. Gen anpil nan yo, se kont yo menm y ap fè sa y ap fè a wi. Gen anpil nan yo, si w al eseye pale avè yo pou di yo ki rèv yo, w ap tande gen nan yo k ap di w rèv yo se pou yo te vin yon gran foutbolè, se pou yo te vin yon medsen, etsetera. Men lè ti jèn nan leve nan yon geto kote ke pa gen okenn enfrastrikti de baz, m vle pale de bon jan lekòl, bon jan sant spòtif, sant datraksyon, e sant de sante serye, etsetera. Bon jan lekòl. Li toujou, depi l fèt se nan konba pou manman l a papa l ba l manje. Lè l malad menm yon konprime yo pa ka achte pou li pou l pase doulè a etc. E ke li wè l ap granmoun li menm. E ke li wè pa wè, li pa wè espwa. Enben, ti jèn sa a, 1000 goud reprezante yon pakèt, pakèt, pakèt bagay pou li. Enben, ti jèn sa a pa gen lòt chwa non, lè w pote yon zam ba li, li pa gen lòt chwa. L oblije pran zam nan. Paske ban m ba w, nou pa remake yon bagay k ap fèt nan peyi a la? Tank bandi ap tonbe, se tank gen bandi. Sa vle di si solisyon ensekirite a se te bandi l te ye, apre chak de twa bandi nou tiye, gang yo ta sipoze redwi. Nou pa remake gang yo pa janm redwi? Enben sa k fè sa? Se paske ti jèn ki nan geto a k ap leve a, li te deja pa t ap viv, ok, paske pou l manje se nan goumen, pou l twalèt se nan goumen, pou l dòmi se nan goumen, pou l benyen se nan goumen, pou l bwè dlo se nan goumen. Donk, lè l fè refleksyon sa yo, li wè l te deja pa t ap viv, men li di tèt li, si l pran yon 9 milimèt li sot deyò a la, l al brake yon moun, yo fizye l, li pa kè si yo fizye l, paske l te deja pa t ap viv. Men l di tèt li tou, si l reyisi fè kou a, li bon, li manje, li manje a graten. Èske nou konprann? Donk, vreman, vreman, si nou ta renmen goumen kont gang, nou ta renmen goumen kont yon seri de bagay nou estime ki pa bon nan peyi a, se kòmanse ofri jèn yo dot altènativ. E pou nou ofri jèn sa yo dot chwa, dot altènativ la, fò n kòmanse pa ankadre yo. E se pa nenpòt jèn ki bezwen jan dankadreman sa yo non. Se sitou jèn ki anndan geto yo. Mwen menm mwen di sa, menm lè sijè a se pa sa li ye. Men m pwofite de videyo sa pou m di sa. Toutotan ankadreman pou jenès la ta jwenn, prensipalman moun ki nan geto yo ta jwenn, yo pa jwenn yo, menm lè n tiye 100 bandi, menm lè n tiye 100 chèf de gang, nou p ap janm eradike sa k rele bandi nan peyi a. Bon, nou pa bay nèg, nou pa bay lòt nèg yo lòt chans vre. Èske w konprann? Si jèn nan te konnen, lè l fin fini lekòl klasik li, etid inivèsitè li, li t ap gen chans swa pou l frekante yon enstitisyon piblik, swa pou l al travay nan yon enstitisyon piblik oubyen Leta fasilman. Yo te ka pot zam ba li ak tout privilèj ki te ka egziste. Li refize zam nan, wi. Paske l konnen dèyè zam nan, lè zam sa fin nan men l, zam sa pral prive l de libète li, zam sa pral mete fanmi l an danje, zam sa pral mete vi l an danje, etsetera. Li pral konnen ke zam sa ka koz li mouri bonè. L ap refize l. Men lè jèn nan pa gen okenn, li pa gen dot altènativ, li pa gen lòt chwa devan l, e l te deja pa t ap viv, se pa nan gang sèlman la li t ap antre. Brèf, se yon fason pou m di nou, pou m pa fè videyo a twò long, si n te bay valè valè, si n te trete moun jan n te dwe trete yo nan peyi a, n te trete jèn, nou te trete atis nou yo, tout sa n genyen kòm valè, tout moun nou genyen kòm valè nan yon domèn kèlkonk, nou te trete yo jan nou te dwe trete yo. Ou dimwens yo te jwenn ankadreman jan yo ta sipoze jwenn ankadreman. Jodi a la, se pa jan de jenès sa a nou t ap genyen. Sa n ap viv nan peyi a la, se pa li n t ap viv. Ok. Vwala, Mikaben mouri. M ap tou rive sou dosye Mikaben nan pou m ka fini videyo a. Mikaben mouri. Aprè 2, 3 jou la, tout rest in peace pral fini. Sou tout rezo sosyo nou p ap tande anyen de Mikaben ankò. Aprè sa, sa fini. Se fini. Ou konn sa k tris la? Gen des atis ki te palemantè. Gen de atis ki te depite, ki te senatè. Gen atis ki rive prezidan. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils n'ont rien fait pour la culture haïtienne. Ils n'ont rien fait pour les artistes haïtiens. Que au niveau national, que au niveau international, ils n'ont rien fait. Mikaben mouri, tout moun rest in peace. C'était un beau type, c'était un bonhomme, c'était this, c'était that. Il était très talentueux. C'est du beau français. Epi anyen ankò. Alò, ministè de la culture, jwèt pou ou. E Leta ayisyen, jwèt pou ou. E m p ap pale pou Mikaben sèlman non, m ap pale pou tout moun ki te reprezante Ayiti nan yon sans oubyen nan lòt, swa nan spò, swa nan mizik, ann di nan kilti, swa m pa konnen, nan nenpòt kèl nivo a, ki mouri, nou sipoze imòtalize yo. Èske an Ayiti gen yon mize de la culture haïtienne? Ta sipoze gen yon mize pou chak moun ki te fè valè ayisyen oubyen ki te reprezante yon pakèt bagay pou Ayiti e an Ayiti e atravè lemond. Ok? Menm yon mize jeneral pa gen, lè m di jeneral la pou tout moun sa yo ki tonbe yo. Vwa pou ta gen yon grenn moun, se tris. Messi poko mouri gen mize Messi. Cristiano Ronaldo poko mouri gen mize. Donk gen posiblite pou yon ti jèn k ap vini, menm lè l pa t gentan viv Cristiano, l pa t viv Messi, men gen posiblite pou l al viv Messi. Èske n konprann? Donk sa yo rele w memwa. Èske gen memwa an Ayiti? Non. Donk Mikaben e tout lòt yo k tonbe yo, yo ta sipoze nan liv pou y ap etidye yo. Èske n konprann? Moun sa yo ta sipoze fè kòmsi objè de deba. Malerezman, Mikaben fin mouri. E l ap resevwa anpil rest in peace, nou renmen w, nou p ap bliye w, epi se fini. Ou konn sa k di a? Gen anpil ri atravè peyi Dayiti ki pote non de moun ke Ayisyen pa menm konnen, ki pa t fè anyen pou Ayisyen. M ta renmen menm konnen sou ki baz yo chwazi yon seri de non, yon seri de ri, oubyen yon seri de edifis nan peyi Dayiti pote non moun sa yo, yon seri de etranje. M ta renmen konnen sou ki baz. An pa ta ka gon ri la nan Pòtoprens oubyen kèlke pa atravè le peyi ki rele Avenue Mikaben. Oubyen École de musique Mikaben. Anndan yon geto, pa ka genyen l. Sant kiltirèl Nemours Jean Baptiste pa ka genyen l. Humm. Pa ka gon sant edikatif e kiltirèl ki pote non Rodrigue Milien. Pa ka genyen l. Azor ki fè tout bagay sa yo nan mond lan pa ka genyen l. Ekòl nasyonal tèl bagay. Sou ki baz nou bay non lekòl sa yo pote non moun sa yo? Ou konn sa k nèvan? Yo fè n ap etidye yon bann moun depi n piti jiskaske n rive nan inivèsite. Poukisa w pa konnen? Pandansetan valè pa nou yo nou rejte yo. Pandansetan valè pa nou yo nou krache sou yo. Mwen di sa, m ap redi sa. Lè w bezwen diminye sa k rele banditism nan yon peyi, lè w bezwen diminye famin nan yon peyi, lè w bezwen diminye delenkans nan yon peyi, lè w bezwen diminye pwostitisyon nan yon peyi, lè w bezwen diminye koripsyon nan yon peyi, Sa k fè m pa di lè w bezwen koupe oubyen eradike, paske menm peyi ki rich yo, gen koripsyon ladan yo, gen pwostitisyon ladan yo, men yo pa anpil. E m pa kwè pi gwo rèv yon ti ameriken, yon ti franse, se pou l ta devni yon pwostitiye, pou l ta devni yon gangster. An Ayiti, nou pa bay jèn yo lòt chans non. Ok? Nou pa ba yo lòt chans non. E m garanti nou gen anpil nèg, swa n ap rele bandi oubyen n ap rele sa m konn, sa nou konnen an. M garanti nou gen anpil nan yo ki bandi ki pote zam. Si yo te gen chans frekante de bon lekòl, yo te gen chans pou yo t al nan yon bon fakilte, yo te gen chans pou yo te viv, yo te gen chans pou yo te jwenn minimòm yo ta sipoze jwenn nan pou yo te viv, m garanti w, yo pa t ap kenbe zam. E m pa vin fè pledwari, m pa vin plede kòmsi vin pale an favè gang nan, non. Sa m di an li valab pou kèlkeswa tip de jèn ki chwazi antre dans des activités louches. Donk, gon seri de moun tou n ap eseye vann nan sosyete a kòm valè, fò n pa fè jèn yo sa. E sa k rele fos valè la. Gon seri de moun ki pa kanpe sou anyen vre. Gon seri de moun ki pa vo anyen vre. Gon seri de moun nou elve nan yon nivo ke n pa t sipoze elve. Kisa sa vin bay? Jèn nan di, ah, m pa bezwen kraze kò m mwen menm m al lekòl, m pa bezwen kraze kò m pou m respekte yon seri de nòm. Si entèl ka prezidan, m ka prezidan tou. E sa, nou vann jèn yo kòm egzanp. Si entèl ka senatè, l ka depite, m kapab tou. Si entèl atis, y ap woule mizik li, y ap pale de li, m ka atis tou, se sa nou vann. Nou pa vann jèn yo de bagay ki pou pouse yo fè plis efò. Men se tris, sa m ap di a la, m panse ke si m ta pran pou m pale, videyo sa ap twò long. Mezanmi, nou gen anpil, anpil efò pou nou fè. Pou m fini, medya yo, m ap tou pwofite di nou sa. Nou, medya yo fè pati de, m ka di, gwoup de moun oubyen youn nan enstans oubyen kategori ki kraze rèv jenès la tou. Paske medya yo, m p ap di tout medya an jeneral non, men medya yo tou fè pwomosyon pou tenten anpil. Medya yo fè tenten pou tenten, fè pwomosyon pou tenten anpil. Lè yon ti jèn, lè yon ti jèn branche tèl radyo oubyen tèl tele, li wè se sa y ap pase nan figi l. Ki efò w pral mande l fè? Bon, l wè moun ki o somè yo, yo pa plis pase l. Moun ki prezidan an pa plis pase l. Moun ki senatè la pa plis pase l. E moun nan pa plis pase l nan tout sans. Ki efò w pral mande l fè? Jan m di an, Missy Elliott nan eta Virginia, prensipalman nan vil Portsmouth, otorite yo chwazi mete plis valè sou non rapez sa a ki se Missy Elliott, kote ke yo chwazi yon boulva nan vil sa a pote non Missy Elliott. Se a felisite. E jou gen bagay sa yo k ap fèt nan peyi a, m panse ke nou p ap bezwen nan goumen avèk yon jèn pou l pa antre nan gang, pou l pa fè sesi, pou l pa fè sela. Paske l ap gentan wè, menm jan yo valorize entèl la, menm jan yo met entèl an valè a, li menm tou, li espere yon jou, l ap konsa. Men toutotan se konsa n ap kondwi peyi a, medam, mesye, n ap fè kare rete jèni a e peyi a prale ap tonbe nan tou pi rèd, pi fon. Ok? So, mèsi tout moun, mèsi. Si gen de kòmantè, pa ezite, pa ezite kite kòmantè pa w, e n ap byen kontan. Ok? Donk, mèsi tout moun. Pataje videyo sa o maksimòm ke posib. Pataje, pataje l nan tout gwoup, atravè tout rezo sosyo yo. Mèsi tout moun. Rest in peace, Michael Benjamin. E mwen menm, pou m ta ba w valè ke m ta sipoze ba yo. Alò, pou kè m ta kontan, se pou m ta wè gen de bagay ki fèt nan non w. Pa Mikaben sèlman. Rest in peace, kouraj ak fanmi an, kondoleyans ak tout moun. Bon vwayaj, mèsi.